Bonjou pèp ayisyen, bonjou la nasyon, bonjou tout moun k ap koute m atravè lemond. M ap fè videyo sa, se pou tout pèp la k ap koute m, tout pèp la ki vrèman ki vle yon chanjman pou peyi Dayiti e ki vrèman vle wè peyi Dayiti chanje. M ap fè videyo sa, li plis sanble avèk jounalis tyoul sistèm nan, machann mikwo, k ap antre nan Claude Joseph. Si jounalis sa pa t yon moun ki malad nan sèvo, mele avèk tout jounalis parèy li yo m tande k dèyè l la, k ap travay pou sistèm nan, si nou pa t pran Ayiti pou yon bwat poubèl, tout kote nou bezwen vin depoze fatra, se ladan l nou vin depoze l, ou pa t ap janm reponn Claude Joseph. Poukisa k fè w pa pale de Lix Quitel, Bertho Dorcé, Ariel Henry? Èske ou m tande w di kote l gen youn ki rete dèyè li di kote l ap jwenn dechaj? Ou gen rezon w. Paske nou pran Ayiti pou yon bwat poubèl. Si nou pa t pran l pou bwat poubèl, nou pa t ap janm al vote Michel Martelly, yon nèg dilè dwòg, yon nèg k ap desann pantalon l, k ap gaspiye lajan e pèp ayisyen an, nèg kòm Ariel Henry, nèg sa yo, nou pa ta pral pran Fritz Jean pou nou te vin mete l kòm prezidan pwovizwa k ap gaspiye lajan peyi a. Se yo menm nou t al chwazi pou vin prezidan pwovizwa, pou vin prezidan peyi Dayiti. Se paske vrèman nou pran Ayiti pou bwat poubèl. Nou menm nèg jounalis sa yo. Jounalis tyoul sistèm nan. Machann mikwo ki rantre nan Claude Joseph. M kwè nou t de twa kòmsa m tande. M pa konn Claude Joseph, men m tande kote l ap pale. K ap reyini jèn yo pou defann peyi Dayiti, pou defann jèn yo. Nou menm, n ap pran ti lajan dèyè anba nèg, pou, nan men nèg sistèm yo, nèg oligak kowonpi yo, nan men nèg k ap kraze peyi, k ap founi bandi zam, k ap kidnape moun, ki vle se yo menm ki pou gen tout monopòl peyi Dayiti a nan men yo. Ou p ap pale de yo, men w ap pale de youn ki vle yon chanjman pou peyi Dayiti. Nèg sa yo nou malad nan sèvo. Nou gen pwoblèm mantal. Sispann travay pou sistèm nan. Eseye wè si peyi Dayiti ta chanje. Ta gon chanjman pou nou sispann imilye devan lòt peyi. Non sèlman peyi vwazen nou ap imilye nou, ki pi pwòch nou. M pa bezwen pale w pou lòt peyi, lòt peyi etranje. Nou menm nèg sa yo, k avèk ti mikwo nan men nou, k ap defann nèg parèy nou yo, k ap defann yon seri de oligak kowonpi. Nou pa wont mesye. Lè nou gade pou nou wè. Bann ansyen, bon kòm m tande pale Ayiti, t ap pale li di w li pa konn plan politik Claude Joseph, se vre. Nèg Youri Latortue, Michel Martelly, André Michel, Don Kato, Steven Benoît, e on pakèt latriye lòt ankò. Nèg sa yo, pou nou pral vote yo. Gade, sispann vote moun pou lajan. Sispann pran lajan nan men moun pou n al defann yo. Yon sèl bagay pou nou fè. Se wè pou delivrans peyi Dayiti. Se pa al defann moun pou ti lajan. Al pran ti lajan nan men nèg kowonpi oligak sa yo. Pou nou pral defann yo, pou nou pral denigre yon lòt. Pou ti lajan n ap pran nan men l bann machann mikwo. Kraze mikwo ki nan men w lan. Vagabon. K ap pale, k ap al joure Claude Joseph la. K ap defann oligak kowonpi yo. Kraze vye mikwo k nan men w lan. Ou pa la pou chanjman peyi Dayiti. Ou la w ap defann ti lajan w, ti pen w. Sispann fè sa. Nou konnen si vrèman peyi Dayiti te gon lwa, te gon vrèman jistis ladan l, Ariel Henry t ap sou pouvwa la ankò? E minis jistis la, lè w ap gade Bertho Dorcé, Lisquitel, Léon Charles, nèg sa yo, tout nèg ki nan pati e nan pouvwa Ariel Henry a, yo t ap la? André Michel, ki te di konsa, li te di bann popilasyon sa ki t ap manifeste, barikad se avni yo. Li di depi Jovenel fin ale, peyi a ap chanje. Kote l? Li wè pou nou? N ap travay pou sistèm nan. Bann vwayou krapil. Nou pa wont. Nou pa wont pou nèg kòm André Michel te kanpe l di pou yo souflete Jovenel Moïse. Kounye a, kisa André Michel ap fè nan pouvwa Ariel la? Se pa kraze brize, se pa kidnape moun, se pa tiye moun, bay bandi zam. Bann asasen kriminèl, bann machann mikwo. Kraze mikwo k nan men w lan. Ou se yon vwayou, ou se yon krapil. Ok, mèsi. Mèsi, mèsi.